Ti kleren m ap bwè la. Ti kleren m ap jere strès la. Ayiti ba ou pri moun anyen. De pou de ou pa ka ret chita lakay. M nan mawon kounya la. Lavi. Oh. Oh, kòkyon, je sa k ap fèt la? E pa m tcheke w lakay ou menm, m pa wè w menm. Nèg nan mawon, nèg nan mawon menm. Nou konnen de pou de ou pa ka ret chita lakay. Ebyen, di m kisa k pase menm? Ah, avan yè menm, m al achte yon ti sak diri pou timoun yo menm. Kounya la menm, dam nan mete m cho. E poutèt sa la, ou wè m vin chita nan raje sa la menm, nan mawon. Ebyen, ou p ap ka rete chita la non. Ah, ebyen menm, m manke nan cho pi rèd wi menm. M nan cho menm, paske depi w dwe, ou pa ka Ou pa ka peye. Ou pa ka peye, se nan mawon. Se nan mawon. Epi menn, sa w konnen dam dwe a fè menn. Avan yè menn, pandan n al nan kwazad la, pastè a di, Frèzesè, gade moun ki bò kote w la, di l tout dèt ou yo peye. Mwen, m gentan panse m bon. Dam nan te chita bò kote m nan. Epi li ban m yon lamen, pim, li di tout dèt ou yo peye. Mwen, m panse m fin bon, demen maten, premye moun m vin wè devan pòt la k ap mande m kòb la, m kwè se dam nan. Oh! Ah!